Jovenel Moïse. James Solage. James Solage. Joseph Vincent. Joseph Vincent. Rinaldo Covington. Anba kòd. Rinaldo Covington. Gilbert Dragon. Gilbert Dragon anba kòd. Ansyen komisè de polis. Christian Emmanuel Sanon. Christian Emmanuel Sanon anba kòd. Epi gen X ki an kaval. Se koute Maten Deba. X la se sa yo poko pran yo. Sa yo poko ka pran yo. X la vle di Sa yo poko pran yo. Gen X ki an kaval. X la gen dwa se Louko Désir. X la gen dwa Esaïe. Non jamè! Non jamè! Louko, je me retire. Epi men materyèl konfiske lakay Reynaldo Covington. Reynaldo Covington. Reynaldo Covington, c'est le chef, c'est le PDG, le président directeur général de la compagnie Covington Security. Security. Yo pran 8, alò, 8 fizi de kalib 12 milimèt, dont 3 otomatik. Lakay Covington, wi, wi. Wi. Non, men se konba. Vous écoutez Matin Débat. Yo pran yon M1. Se avè yo travay. Genyen yon AR-15. Yo pa gen dwa gen AR-15. Tande, mezanmi. Yo pa gen zam sa. Arme de guerre. Arme de guerre sa ye. M1. Arme de guerre? Yon M1. Yo pa gen M1. Yon M1. M1 se bèl. Arme de guerre. Lame te konn sèvi. Yon AR-15. AR-15 lan arme de guerre. 9 pistolè. 5 fusil de chasse. Lakay Reynaldo Covington. Wi. Plizyè chajè. 3 grenad a fragmantasyon. Woy! Lakay Reynaldo Covington. Epi yon machin. Grenad wi. Ebyen misye nan lagè. Lakay Gilbert Dragon. Gilbert Dragon. Ansyen komisè de polis. Plizyè katouch de kalib 12 milimèt. Sa pa pwoblèm. Yo jwenn yon sabre. M pa konn sa li ye. Sa pa pwoblèm. Yon sab, yon koulin. 2 grenad. Yon koulin modèn. 2 grenad. 2 grenad pa pwoblèm. Sa pa pwoblèm. 2 grenad. Misye fè Ekwatè li menm. Yo di yon AR-15. Oh! Se sa k pwoblèm. Nan lagè. 2 pistolè de kalib 9 milimèt. Wi, la pa pwoblèm. Epi 2 jilè pa bal. Ah, se AR-15 lan k pwoblèm. Alò, e Gilbert Dragon, n ap raple Gilbert Dragon, se ansyen komisè de polis de la Croix-des-Bouquets. Ekwatè. Ekwatè, Ekwatè, Guy Philippe. Guy Philippe, Jacquinot, Gogo, Fétière, lekip de Tèt Kale. Bon, la, se yon nèg ki te nan Michel Martelly. Wi, non, e zanmi Martelly. Klè. Epi avi de rechèch. Badio Joseph Félix. Ki ap chache toujou. Y ap chache. E chèf dakizasyon se coordonnateur de l'opération sur le terrain, logistique, location d'une maison aux alentours de la résidence du président, acquisition de matériel, Se misye ki t ap jere falsification de plaques, président, falsification de plaques et d'immatriculation, CD, fabrication du logo de la DIE, Oh! Acquisition de gyrophares, sirèn, mégafòn, dwa yo t ap di, wi, sa se nou. Mezanmi, moun ki sere bato lakay yo. Munitions et gilets pare-balles, epi location de véhicules. Sa se sa yo repwoche. Bay enfòmasyon. Joseph John Joël. Èske Badio pa zanmi Echè? E pa moun Echè li ye? Ansyen zanmi. Ansyen zanmi. Ansyen zanmi. Echè pa t ba l djòb, èpòt, bagay sa yo. Wi, wi, wi. Donk moun pa Echè? E wi, ansyen zanmi. Li te vòlè kòb Anakasis tou wi. Wi, li te chofè. Non monchè, Badio vòlè kòb. Se te chofè Anakasis. Li te vòlè kòb Anakasis. Se te chofè, wi, se te chofè. Li te vòlè kòb Anakasis. An 3 milyon, konbyen? An 3 milyon goud. Ah, bagay sa fè Ana mal. Ana mal? Nan pa chante. Ana kriye wi. Ana kriye wi. Avis de recherche contre John Joël Joseph, ex-sénatè. Ex-sénatè. Matin Débat. Kisa l te ye? Yo di trésorier de l'opération. Se mesye sa ki te kenbe lajan ki t ap distribiye. Trésorier. Kisa? John Joël Joseph. John Joël Joseph, wi. Se sa yo mete la. Sa yo mete pou Ex-sénatè, trésorier de l'opération. Men lajan te ye. Wi, se li. Alò, coordination des rencontres avec les mercenaires. Oh. Li t ap kowòdone rankont yo. John Joël Joseph, wi. Selon sa lapolis di. M pa konprann, mesye. Location de véhicule, li te nan lwe kòb tou. Location, wi, wi, wi. Epi paiement de matériel acheté. Bon, se tout materyèl ki achte yo, se John Joël ki t ap peye yo. Selon sa lapolis li menm li di. Paske se te trezorye operasyon an. John Joël Joseph. Joseph. Avis de recherche Jean Rodolphe, alias Dodòf. Bon, wè, misye se yon chanpyon. Dodòf. Wè, wè, wè. E, arete misye, arete misye. Wè. Kisa yo mete pou li kòm chèf dakizasyon? Se coordonnateur de l'opération sur le terrain. Menm jan avèk mesye a. Et hébergement des mercenaires à la Boule 12. Se tou prè prezidan, wi. 3 jours avant l'assassinat. Ah bon? Se. Se li ki te ebèje mèsenè yo, selon lapolis. Rudolph Jean se yon grenn nan moun nan. Selon lapolis tou, location de véhicule, li te chaje de lwe veyikil tou. Epi coordination des rencontres avec les mercenaires, menm bagay lan. Epi paiement de matériel, epi financement. Men yo poko jwenn li non. Ti mwayen tou. Wi, se avi de rechèch. Avi de. Wi. Y arete l Miami? Tande non. Chèf la. Se avi de rechèch pou Jean? E li wi. Ok, yo poko arete l? Yo poko arete Jean non. Se avi de rechèch mwen ye la. Avi de rechèch. Se Reynaldo konbyen tan yo arete avèk Dragon. Dragon. Dragon ki arete. Men Jean e gon Jean e ki Miami la gen pwoblèm e ki gen pwoblèm avèk. Frè l. Frè a. Frè a gen pwoblèm wi Miami. Avi de rechèch Désir Gordon. Oh, Désir. Désir. Avanse, avanse, avanse. Désir Gordon Fenil. Fenil. Bagay sa non. Désir Gordon Fenil. Sa yo repwoche misye? Yo di li se lo, li, li, yo, alò, li Kòman li siyen? Désir. Non, non, Fenil li siyen, Fenil li siyen. Location de véhicule. Ou pa tande? Location de véhicule. Yo anpil, yo anpil, yo anpil. Coordination des rencontres avec les mercenaires epi paiement de matériel. Wi, Se sa. Frekan la l pran. Se sa lapolis rechèch alò e repwoche moun sa yo. Pran pouvwa legalman. Wi. Men atè. Mwen kontwole. Dezi Gòdòl Fenil ta kanpe bò kote m la kòm Dezi pou Dezi. Wi. Li finanse yo. Mwen kontwole Dezi on bòs, on bòs. On bòs Dèlma 30. Alò m salye w. Pòs frekan la l pran la. M salye w. On Dezi se on bòs Dèlma 30. Mwen konte. On bòs, on bòs tayè. Di, kòman, kòman se li di, Désir. Depi 9 è maten, di, kouzen Louko, li di non, se pa vre. Alò gen nan ankèt sa gen yon kowoperasyon entènasyonal Kolonbi, Ayiti epi Etazini e avèk am yo se Interpol. Interpol. Donk ankèt administratif de Sa vle di ke tout nèg la, ou mèt mawon nenpòt ki peyi du mond. Ayiti la, m pa di, ou ka di sa w vle. Du côté des Haïtiens, gen anpil volonte. Wi, anpil volonte. Anpil volonte. Alò genyen sou le plan administratif yo di gen 24 mezi de konsèva, alò mezi konsèvatwa contre des policiers ki te pran a lankont de plizyè polisye e responsab dinite, 4 e 4 son plase an izolman, 27 odisyon fèt deja. Yo tande 27, alò yo fè 27 odisyon. Epi ankèt jidisyè de la dcpj e la. Ou menm ki genyen yon moun nan tout non moun y ap site la, ki ta vin kache lakay ou, oubyen ou ta ba l yon kay pou l rete, malè avè w. Y ap pran w kanmenm. Y ap pran w kanmenm. W ap fè w konplis, w ap fè w konplis, ou ebèje moun nan lakay ou, ou abrite moun nan lakay ou, ou ba l espas pou l rete, kay la se pou ou oubyen ou ta ba l rete, oubyen ou ta chèche yon jan pou kache l, w ap tonbe sou kou lalwa. Eben, mentnan la kesyon, Esaïe César, pèmèt la tout, la kesyon de la diye poukisa l te evoke? A wi! Nou konnen Kolonbi. Madam, mesye, si nou konnen ke lè n ap pale de mèsenè, pa gen anyen ki fèt pou san rezon. Pa gen anyen ki ditou, pa gen yon aksyon ki poze san rezon. Poukisa mesye yo itilize anfèt kanal pou ta fè konprann ke se. Se diye. Se diye. Poukisa? Èske gen yon aza nan sa? Èske se yon bagay konsa konsa? E lè nou konnen byen la Kolonbi. Se apèl yo men kisa? Apèl, diferan apèl. Apèl ki pase de yon moun a yon moun. Vrèman bèl travay. Gwo koze. Bèl travay. Ayayay. Bèl travay. Ayayay. Anpil travay. Anpil, anpil, anpil kout fil. Sa se apèl yo ap retrase ki fè. Y ap retrase. Y ap mare gason kon. De yon moun, de tèl espas a yon lòt, de tèl moun a yon lòt. E se, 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 se. Paske mwen menm, Louko Dezi, mwen gen kesyon m ap poze avèk de nèg maten an la. Gen youn nan moun yo, m pa byen site non li, m ap pale avèk de twa kòmandan. E m pa konprann poukisa non misye vin la. Kiyès ye? Non, youn nan moun, youn nan moun ya, lapolis arete yo. Kounye a m ap poze, m ap poze de moun kòmsi ki te nan menm pwomosyon yo kesyon pou konprann sa k ap pase, kòman misye fè la. Li menm li pèsonèlman li di m li pa konprann, li pa kwè misye ka nan enplike nan yon seri de bagay. Men lè m ap gade avi tèl kote. Eben, Dimitri Herard nan gadavi Dèlma 33, komisarya Dèlma 33. Enfòmasyon. Paske se yon eleman kle li ye. Moun pa t bezwen konnen. Non. Isi, Maten Deba. Efektivman, premye eleman ankèt la, revele ke Dimitri Herard, youn nan responsab sekirite prezidan Jovenel Moïse, te vwayaje pandan plizyè fwa antre Ekwatè e Kolonbi. Kolonbi. Via Santo Domingo. Li pase pa Sendomeng. Li pase pa Sendomeng. Sa se youn nan verite nan kad ankèt la, madam, mesye. Kesyon ke nou dwe poze isi an nan emisyon Maten Deba. Ann veye pou n wè si, dans le cadre de l'enquête, si koze sa pa pral pale. Est-ce que Dimitri Herard a été de son propre chef pran inisyativ ale Kolonbi egalman Ekwatè pa la Repiblik Dominikèn? De qui avait-il l'autorisation? Le sac qu'il avait en main contenant l'argent pour faciliter le voyage ou bien le transport ou bien l'arrivée de ces militaires colombiens. Kisa w di m la? Kote sak? Hey! Lajan. Vous écoutez Matin Débat. Lajan an liquide wi.